Mizik sa, se mwen menm ki fè l. Asireman, pou moun ki pa konnen, ok, men pou moun ki konnen m, y ap di w trè byen. Mizik sa, se mwen ki fè l, m fè l an 2015. Men pwoblèm ki genyen, m te gen pou m te vini USA. Paske se. Bonjou, bonswa a tout moun k ap swiv mwen. Se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se AN Family. Se FAN Family kote ke yon jèn atis di konsa ke mizik ki nan intro a se mizik pa l li ye. Se AN ki vòlè mizik la. M ap pwofite di yon gran mèsi a tout moun ki abòne chanèl la e m ap di byenveni a moun ki poko abòne yo. Pa bliye peze ti klòch la pou lè m poste yon videyo pou YouTube ka voye notifikasyon an pou nou. Abòne, like, kòmante, pataje. Mwen menm kesyon pa m ap mande èske se pa yon bòz? Èske mizik la se pou AN li ye vre? Èske patnè a se pou li mizik la ye vre? Mwen menm kesyon pa m, m ap mande èske se pa yon bòz yo ap fè? Paske jan m wè AN ap depoze l sou mizik sa ansanm avèk madanm li, mwen pa kwè ke mizik la pa pou yo vre. Èske se pa yon bòz? Paske AN di se li menm ki fè mizik la. Èske mizik la pa pou AN pou l ta kanpe pou l di e li ki fè l? Èske se pa yon bòz? An nou mete tèt nou pou nou panse, èske se pa yon bòz yo ap fè oubyen se mizik jèn atis la ke AN pran? Ok? M ap ba nou pran yon ti poz pou n ap tounen touswit nan videyo a kote patnè a ap pale. Nou pral jwenn live la kote patnè a ap pale. Bonswa, bonswa. Bonswa, bonswa. E bonswa a tout moun k ap gade videyo. Èske ou ka di kòman ou rele pou moun yo? Non pa m se Princely. Non pa m se Princely. Ok, sa k fè m vin fè videyo sa avè w, se paske gen yon fanmi sou YouTube ki use yon mizik ke anpil moun ap di se pa yo ki fè mizik lan, se pa yo ki ekri l. Gen moun menm ki konnen se yo menm ki fè mizik lan tou. Bon, m ta renmen pou bay plis enfòmasyon sou sa silvouplè. Bon, pou kòmanse m ap di tout moun bonswa, bonjou, kèlkeswa kote w ye. E ankò yon fwa, non pa m se Princely, m se nèg Okap. Mizik sa, se mwen menm ki fè l. Asireman, pou moun ki pa konnen, ok, men pou moun ki konnen m, y ap di w trè byen. Mizik sa, se mwen ki fè l, m fè l an 2015. Men pwoblèm ki genyen, m te gen pou m te vini USA. Paske se USA m ap viv. Mizik sa pa mikse. E si yon moun ap byen gade sou videyo, moun ki poste l lan, mizik lan pa mikse ditou. Sa vle di m pa t menm gen chans m te mikse mizik lan. E gen yon lòt bagay moun yo pa remake, se ke nan mizik videyo moun nan poste an, se a menm vwa ou chante mizik la li poste l. Èske ou ka ba nou plis detay sa k fè sa? Èske se paske li pa gen beat lan oubyen yon rezon? Pou m byen di w wi, moun ki pa konnen mizik, y ap di sa. E m pa ka kont moun. Ou konprann? M pa ka kont pèsonn. Paske depi w pa konnen mizik, w ap di wow, se misye ki chante. But misye pa hors, li hors de mizik lan. Li pa chante mizik lan nan gam li ta sipoze chante l. Li pa sipoze, paske se moun ki fè l lan, se li pou chante l. Se konsa l ye. Epi mizik sa m te pèdi l, se akoz, e pa pèdi m pèdi mizik mwen non, paske m gen tout bagay yo la. Se paske mizik la te fèt, but m gen patnè m, ou konnen lè w fè mizik ou toujou ap pataje l avè patnè pou yo ka tande l, pou yo pote konsepsyon pa yo. But gen bagay m pa fè nan moman ankò, paske m konnen biznis lan kounye a. Aprè, m te pataje l a yon patnè m, patnè m nan pataje l avè yon menaj li. Lè l pataje l avè menaj li an, I don't know, genlè l pataje l avè lòt, ou konnen fi jan fi ye, li pataje l avè lòt moun, yo konnen mizik lan vin gaye, epi li pa menm mikse. Si w al tande sou YouTube, nan menm mizik yo fè an, videyo an, mizik lan pa mikse ditou. Epi moun m site nan mizik lan, se fanmi m, se zanmi m. E m gen prèv yo, Maldini, Blekopi, se zanmi m. E Richie, that's my big brother, se gran frè m. Roby, se gran frè m. Sa vle di, moun yo pa menm konnen moun sa yo. Epi m gen 2 vèsyon mizik lan tou. Paske m te fin record mizik, mizik yo gen an, li pa menm akonpanye paske m te vin gen yon moun ki te chwazi ede m, li te di m site twòp non moun nan mizik lan. Sa vle di m te oblije retire lòt non moun yo pou m te ka kite mizik lan senp pou l parèt pi favorab a zòrèy moun k ap tande l la. Ok. Èske w panse w ka fè yon ti chante mizik la pou nou kounya silvouplè? Absolutely. De montay pa kontre, men lanmou fè n kwaze. Tout sa montre m enpòtans ou nan vi m, baby. Konnen m se priyorite w. Ti erè m ka fè w kriye. Men se pa vrèman sa kè m vle eksprime. Ok, ok. Èske tou, èske w gon bagay ou vle di moun? Tankou n ap gade gon lòt moun ki use mizik lan, but nan bio a li make se pa mari l ki chante mizik lan, ni li pa konn mizik lan, li just use li. Men lòt moun yo pran mizik lan, yo fè video pa yo avè l, yo chante l. Ki mesaj ou panse ou ta, ou anvi di moun sa yo menm ki fè sa? Notamman, nou pa ka kont moun pibliye mizik moun. Paske mizik se yon gwo bagay li ye. Paske mizik rann moun ere. Mizik retire moun nan detrès. Mizik se yon bagay, yon gwo ansanm li ye, sa vle di si yon moun pataje mizik ou, li renmen mizik ou, li fè videyo mizik ou, se yon favè l fè w. Paske gen, si mizik lan pa bon, pèsonn p ap fè l. Konprann sa m vle di w la? M pa kont moun pibliye mizik mwen, men pa pibliye mizik lan etanke se ou menm ki fè l. Lè sa w vin parèt trè sankonsyans, ou vin parèt trè arivis. Tankou m te konnen ke moun sa yo, zanmi m konn di moun y ap bay mizik lan, mete l nan videyo, sa di like a notice, sa di tankou yon intro, m pa ka kont sa. Yon moun use yon mizik nan intro, ou pa ka kont sa. Men mete mizik kòm official music video, that's a big thing. Ou pa sipoze fè sa. Se sèl pwoblèm mwen. But m pa kont. Si moun yo ap fè mizik, yo mete mizik mwen, okontrè. Se yon onè l ta ye pou mwen. Enben ok, n ap di w mèsi pou entèvyou an. Mèsi dèske w pataje sa avèk moun yo. E m espere ke moun yo konprann e wè ki moun nan, e bay non ou pou yo wè ki non w gen sou Instagram. Ankò yon fwa, non pa m se Princely, swa sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter, everywhere. Non pa m se Princely the Singer. Ezite pou w ale sou Facebook w ap jwenn mwen. Epi gen bagay k ap vini tou. M ap pi fyè de mwen menm toujou. Paske m se yon moun se ekriven m ye, m ekri mizik, e m chante at the same time. Bondye fè m gras, m di l mèsi. Alò, n ap wè ankò. Mèsi anpil pou ti entèvyou sa. Epi, mèsi Vodka, ki toujou la pou sipòte, epi ki konnen m tou, nan yon fason. Epi, bye. N a rewè ankò. Ciao. That's it. That's it. Nou pa selfish. Thank you. Nou pa selfish. Moun nan just nou rann. Bi videyo an guys, se te intro nou t ap fè avè videyo an, right? Yeah. Nou di bon ok, ann filme yon anpil videyo pou li, pou nou ka chwazi pati nou vle an, Yeah, exactement. pou mete nan intro an. Epi nou di, hey, ann tou fè yon bagay pwofesyonèl, ann tou fè yon bèl videyo avè l, n ap genyen l la, n ap toujou genyen l, nenpòt lè nou bezwen retire ladan l, nou retire ladan l. Exactement. Konsa videyo an fèt. Pwòp atis lan wè videyo an, l kòmante sou li. Kòm se yon moun nou pa pè chay, thank you. Donaj. Nou pa pè chay. Non, Moman ke nou klè, nou konn sa n di, Non, nou pè sa n fè, nou pè sa n fè, n pa pè, kòman? M pè sa m fè, m pa pè sa m pa fè. Konsa. Konsa n ye, guys. Afè pou w di konsa ke w konn kote n ap viv. E bliye sa. Ok, non, sa m bon m bon m fokis sou sa. Sa se yon menas wi. Sa vle di nenpòt tèt fè mal m gen la, e sou kont ou wi. Afè w di m konsa w konn kote n ap viv, w ap aji avè nou yon lòt fason. Nenpòt sa k vle la, nenpòt sa mari m gen, pitit mwen gen, menas. Yo, m vle w konprann, whatever kote w ap viv lan, m vle w konprann ke. Say it in English in case someone is watching it. Yeah. Say it in English. Yeah. Let me say it in English. Pa di anglè m byen. Ase. Kòman di? Kòman she say? She said, what she said? She said she know where we living. Where we living. So she can whatever. She can do whatever. She can deal with us in a different way. Exactly. Whatever jan li ye a. Anglè a konprann. Anglè a konprann. So, gade a. How come you can do something like say something like this?